Pandan w chita lakay ou jodi dimanch la, m vini avèk yon ti dekorasyon gato byen fasil ke m t ap prepare pou yon kliyan, ok. Nou konn prensip la deja, depi w rive sou videyo sa pou w ka ankouraje travay la, se kite yon like pou mwen, ok. Si w vle ou ka kòmante, ede m pataje videyo a paske m konnen l ap itil anpil moun, paske paj Recette Plus, jan m toujou di a, li la pou l ede nou lakay nou ak nan kwizin nou. Sa se chantilly ke m itilize, krèm chantilly. Gen anpil moun k ap di m pou m montre yo kòman mwen prepare krèm nan. M ap vini avèk videyo sa pou nou san pwoblèm. Sa m fè, mwen ranpli tout gato a avèk krèm chantilly a. Par la suite, mwen ap lise gato a. Pou lise gato a, m gen plizyè enstriman. Ok. Pandan w ap gade videyo sa la, mwen ta renmen pou di m non kèlke enstriman si w nan patisri ou konnen an Ayiti, paske jan m toujou di nou, patisri mwen pa etidye l an Ayiti, e ou konnen lè w pa nan yon domèn, gen istansil ou p ap konn non yo an kreyòl oubyen an fransè. Mwen menm, sa m ap pase sou gato a la, m rele l spatule. Ok, li pèmèt ou lise gato a nòmal. Kounya la, m ap fè yon ti chema ki trè senp, ok. Se yon ti chema ke m itilize avèk sa nou wè k nan men m lan la, toujou yon istansil de kwizin, ok. Mwen pase l sou gato a, epi m ap fè mouvman sa avèk men m. L ap jis bay yon lòt dekò, yon lòt entansyon nan gato a. Èske nou wè? Byen fasil, byen senp. Kounya la, m ap vini avèk douy mwen. Moun sa ki t ap fete anivèsè li, se yon moun ki renmen foutbòl, ok. E li mande mwen pou mwen prepare l konsa jan nou wè a. Yon wouj, yon nwa, yon wouj, yon nwa. M ap itilize douy 1M, ok. Se li menm ki pèmèt mwen fè chema sa yo byen fasil, byen rapid. Nou wè m fè chema sèlman pa anba, epi m ap fè li anlè tèt gato a tou san pwoblèm, ok. Men m pa itilize lòt douy ke douy 1M. Menm chema nou wè m fè anba, de koulè la, se li menm m ap kontinye fè anlè a tou, ok. Lè m fin fè sa kounya, m pral itilize menm douy 1M nan, mwen ap fè l an koulè blan e arebò gato a. Ey, di m non, ki kote w ap gade videyo sa? Èske w renmen konteni k ap pataje sou paj Recette Plus? E m ap tou pwofite di avèk ou menm ki toujou rete konekte sou paj la, super fan yo, ou menm ki toujou e like, kòmante, abòne, mèsi anpil e kontinye fè sa paske m pwomèt nou m ap toujou vini avèk de bon kontni pou nou. E vwala, men rezilta gato a. Li deja prè pou mwen pote li bay kliyan.